Bonswa tout moun, non m se Avoka Bianca, m se yon avoka imigrasyon Boston. Si nou gen kesyon sou dosye imigrasyon nou, nou mèt rele ofis mwen pou yon konsiltasyon. Nimewo telefòn mwen se 508 942 74 97. Videyo m fè pou nou jodi a, se pou m reponn yon kesyon ke moun poze mwen toutan. Kesyon an se, èske m vrèman bezwen yon avoka imigrasyon? So, m se yon avoka imigrasyon, so m ap toujou di w wi, ou bezwen yon avoka imigrasyon. M panse ke depi w gen yon dosye imigrasyon, ou bezwen yon avoka imigrasyon. Men genyen enpe sitiyasyon ke mwen panse ou pa vrèman bezwen yon avoka imigrasyon si w pa ka, si w pa gen kòb pou w pran yon avoka imigrasyon oubyen si w just pa vle yon avoka imigrasyon. Sitiyasyon ke m pa vrèman kwè ke w bezwen yon avoka imigrasyon, si w ap eseye aplike pou yon viza touris pou antre Etazini. M pa kwè w vrèman bezwen avoka imigrasyon pou fè sa pou ou, paske menm si avoka imigrasyon ranpli fòm nan pou ou, fè dosye an pou ou, sa pa vle di ke y ap ba ou viza touris lan. Paske lè w ale nan anbasad lan, pou w ka jwenn yon viza touris, fò w ka montre ke ou gen yon lavi Ayiti, ou gen yon kay Ayiti, ou gen yon travay Ayiti, ou gen madanm ou, mesye ou, pitit ou, gen fanmi Ayiti, ou gen yon lavi Ayiti, epi w ap just eseye antre Etazini pou vizite yon moun, tankou w ap antre Etazini pou yon maryaj, oubyen w ap antre Etazini pou w ka al vizite fanmi w New York, epi fò w ka montre ke w ap retounen Ayiti. So, depi w ka montre, tankou pa egzanp, ou achte tikè avyon w lan deja, epi ou achte tikè avyon pou retounen Ayiti, fò w ka montre ke w pral retounen Ayiti vrèman. So, pa vrèman gen anyen ke yon avoka imigrasyon ka fè pou aplikasyon viza touris lan k ap garanti ke w ap jwenn viza. So, ou pa vrèman bezwen avoka imigrasyon pou sa. Sèl jan ou ta bezwen yon avoka imigrasyon pou aplikasyon viza touris lan, se si ou gen pwoblèm tankou yo arete w, ou gen pwoblèm fraud, yo ba w refi deja, ou gen pwoblèm konsa, m ta di w wi, ou bezwen avoka imigrasyon pou sizanka lè w al nan anbasad lan, yo di ke yo p ap ba ou viza epi ou bezwen waiver. Yon lòt sitiyasyon ke m pa vrèman kwè ke ou bezwen avoka imigrasyon, se si w ap eseye renouvle kat travay ou. Si w deja gen kat travay epi ou pa gen okenn pwoblèm, ou pa bezwen avoka imigrasyon pou sa. Men si w gen pwoblèm tankou yo arete w, ou vin nan kòt imigrasyon, ou gen pwoblèm fraud, bagay konsa, m ta di wi, travay avèk yon avoka imigrasyon pou sizanka yon bagay pase mal, pou avoka imigrasyon ka ranje l pou ou. Yon lòt sitiyasyon ke ou pa vrèman bezwen yon avoka imigrasyon, se si w ap eseye aplike pou vin sitwayen ameriken. Depi w pa gen okenn pwoblèm, si e just yon dosye byen senp, si se yon dosye tankou pa egzanp, ou gen kat rezidans pou 5 an, epi ou pa gen okenn pwoblèm, ou pa vwayaje ale retounen chak semèn, ou pa gen okenn pwoblèm konsa, ou pa t vote, ou peye taks ou, tout bagay sa, ou pa gen okenn pwoblèm konsa, ou pa vrèman bezwen avoka imigrasyon pou fè dosye sa pou ou. Men si w gen pwoblèm sa yo, si w genyen pwoblèm taks, pwoblèm vwayaje ale retounen toutan, yo arete w, bagay konsa, travay avèk yon avoka imigrasyon pou sizanka yon bagay rive nan aplikasyon an. Kote m wè ke ou vrèman bezwen yon avoka imigrasyon, se si w ap aplike pou yon kat rezidans. Si w ap aplike pou yon kat rezidans, ou marye avèk yon moun, ou bezwen avoka fè sa pou ou. Paske lontan, li te byen fasil, byen senp pou aplike pou kat rezidans, kat travay, tout bagay sa yo, imigrasyon te byen senp. Men kounye a, avèk mesye nou genyen kounye a ki vrèman rayi imigran, tout bagay pi difisil e prèske chak semèn lwa imigrasyon, polisi imigrasyon ap chanje. So ou vrèman bezwen avoka ki konnen sa k ap pase nan imigrasyon, ki travay nan imigrasyon, ki pa yon moun ki just sèlman y ap eseye fè imigrasyon, men yo pa vrèman konn sa y ap fè. Ou bezwen travay avèk yon moun ki vrèman konnen kisa y ap fè pou dosye imigrasyon lan k ap mache byen vit, pou pa pèdi kòb, pou pa gaspiye tan avèk kòb, pou just travay avèk yon avoka imigrasyon ki konn sa y ap fè pou yo ka fè tout bagay byen senp. M swete ke videyo sa a ede nou. Silvouplè, pataje li avèk zanmi nou, avèk fanmi nou. Si nou gen kesyon sou dosye imigrasyon nou, nou mèt rele ofis mwen nan 508 942 74 97. Si nou pa Etazini, nou mèt voye yon mesaj pou mwen oswa rele mwen nan WhatsApp. Mèsi.